Hello bebe m nan. Nou gentan konn ti vwa sa pa lòt moun ke Rosie. Kisa m pote pou nou la? Yon ti prank m pote pou nou la, m vin fè sou Black. Nou sonje jan Black te prank mwen, li te di m konsa ke oh, m bay matant mwen manje, oh m met pwazon nan manje a, matant mwen mouri. Tout moun ap joure m, tout moun kont mwen timoun. Ebyen jodi a, m fè yon ti prank sou li la, se tèt chaje. Madanm ni sèl konplis, gen lòt moun ankò, Nayli sèl konplis. Tout nan bagay la timoun. Li pati la, li pa wè kle moto l, l al chèche kle moto l. Ki prank li ye la? Se madanm ni, m planifye a madanm ni, depi ou tande madanm ni pati tèt li cho. Madanm nan di m konsa, n ap pran pòz, l ap di m konsa l pral Sendomeng. Epi tou, nan di l pral Sendomeng nan, epi tou l ap vin antrave. Towo sa tèlman malen timoun, fò m byen veye l wi. Hey! M poko wè ki fason non. M poko wè kijan m pral jere sa. Bon. Hello bebe men nou kapab wè gen kote m fon ti koupe m deplase kamera pou Black pat gen kontwòl mwen paske nou tap veye byen kote pou lèl vin pou l pa wè kamera nou te oblije ak on sispan wè la e mwen menm ak Nayli ki an sispan kap veye bagay pou l pa met kontwòl sou nou bagay sa yo paske nou te oblije pridan pou kamera pou l pa twò l konnen depi l wè kamera zen pete timoun. Se sak fè nou wè m on ti jan an sispan bagay sa pale m pat vle djaz la gen two gen kontwòl mwen paske djaz sa tèlman move timoun si nèg sa te wè kontwòl mwen m tap fè prank sa m t antrave paske nonm sa li bon sal anpil wi nonm sa pa jwe non timoun. M pa konnen si demwazèl la se Rosie li te mande nimewo telefòn mwen epi li ekri m. Kounya lè l di Nayli. Madanm ou. Kounya li di Nayli kòman w ye? M di m anfòm wi baz bagay sa yo. Kounya li di konsa ou konnen Black fè m yon bagay m pa renmen paske depi m ap pale a Black depi lè m fenk a Black Black di m ou gon besti wi m tèlman alèz avè l bagay sa yo e baz nou ye kounya m di evre ebyen sa w genyen kòman kounya li di m a gentan di m mwen m son moun konsa depi yon moun di l ap di m yon bagay m kiryez fò moun nan di m bagay la vit kounya lè l di m konsa ou fè l yon bagay lè m di l kisa li di l pap ka di m se yon bagay pèsonèl kounya m di ebyen m pa konnen aprè sa sa sèlman m sonje l di m nan mesaj lan. Li di m konsa, w ap an reta. M fè men w konn kisa l ye, gason de bagay sa yo. Ebyen kounya lè m di w pa di Rosie sa, li di non depi m di Rosie sa, Rosie pa, Rosie ka lage sekrè Rosie a. Ti Black sa, m di ebyen mwen paske w fè m konfyans. E vre, li di w sa? Ebyen li di l pa di okenn moun sa. Kounya li di m konsa, jodi a menm si l te konn vin lakay ou l p ap vin ankò l pral Sendomeng. Kounya m di kisa Black fè w konsa? Li di m sa se bagay pèsonèl li pap ka di m sa sèlman l konnen ke ou di ou se zanmi m, ou fè m konfyans li jis rele m li di m sa. Sa sèlman l di m, m di m pa kwè Black t al fè w bagay enbesil pou fi a t al kite l pou jan m pale avèk Black, pou jwenn yon moun k ap jere w konsa, pou ta fè bagay konsa. Sa sèlman li di a? Sa sèlman li di m. Li di m konsa, l ap, si l ta gon bagay lakay ou a menm ke pou l pa t al Sendomeng, ke pou ta konnen bagay sa yo. M di ebyen rele Black pou pale. Li di wè pandan m fin pale avè w la, la Nayli, demen si Dye ve bagay sa yo m pwale la bagay. Ou wè m annik vin la m di Rosie, men sa demwazèl la rele m li di m bagay Rosie di e vre m di wè men li menm li di m pa t di sa. M konnen l pa t janm pou sa epi m pa t janm di sa. Kounya li di m li pwal Sendomeng aswè aswè. Jodi pa jedi, aswè a menm l ap pran bato pou l al Sendomeng. Kounya m di fò m di Black sa, ou konn lakay li fò al kote l. Non tande Bès, lè w di konsa m fè w yon bagay m pa renmen, m pa fè fi anyen non men. M pral ba w, ban m espò. Li di w l ap rele w nan telefòn. A ok, ban m ba w. Depi lè ke mwen sot la, bagay se manzè tèlman m ap di w, mwen manzè m ap di w. Se paske mwen renmen manzè fè m ret avè l. M gen avè w, èske m pa t renmen manzè? Tonnè boule m pa t ret avè l. Si m pa t bezwen manzè. Pou konprann manzè te ret avè manzè pa t lontan. Ebyen se sèl nèg ki pa adapte avèk moun k ap fè m soufri, k ap fonksyone. Donk kite bon eta la wi. Manzè kòmsi nwizans se moun nan tout sans, m pral di w pawòl. Tande men m pral di w pawòl. Renmen moun pa sipoze fè moun egare, m pral di w pawòl. Jodi a nou leve manzè pè fou bonè. Pè fou leve si li pa vle limen fou kòmsi tout bagay mwen fè li pa ka limen. Sa pa inyore m. M leve depi yè nan aprè midi, m fè l tande mesaj kote dotè a di m li bezwen pou m vin kote li. Fò moun gen bon sans tou menn. Dotè a di m vin kote l, gon tè m ap vann. Gon anomali nan tè a, dotè a di m pou m vini. Pandan m prale, Nayli m tou pran telefòn li. Tande wi. M tou pran telefòn li avèk tout telefòn pa m. M ale m mete yo chaje. Lè m ap desann kounye a, m di kèt, m ale kite telefòn nan, m tounen ak telefòn nan. Lè m desann kounye a, m te gen yon bagay m al pran nan motè a, yon pyès motè m al dirèkteman. Tout sa, se son de bagay m ap regle, pa kòmsi m rete tankou moun ki initil. Èske m te ka leve chak jou m vin nan kay konsa pou fi a m gade? Men èske lè w vin nan tounaj ou pa. Non, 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 ban m di w non. E lè m ba ou. Kounye a, m fin fè l. Kounye a, lè m ap moute, m te pran salon la, m di m ap pase se ki pate, paske m konnen l pa fè manje dirèkteman. Gen spageti, gen ze, gen tout bagay nèt. Men l pa vle limen pou mwen, m pa la, sa pa deranje m. Paske Adams pa la. Kounye a, lè m vini, kisa w konnen m fè? M pase bò kot Rifa la, m rele l, m di konsa, gen spageti, gen sandwich, èske sa w ap manje? Li di m l ap manje sandwich la dirèkteman. M di, men se fè y ap fè l wi. Lè ou pa ekri l prepare, non sandwich pa gen, se pa tou prepare. Kounye a yo fè, y ap fè spageti, y ap fè sandwich la. Manzè la ap rele m. Wi, m gentan konnen depi w sot ye 100 moun yo pa fè m tounen. Ba yo poko menm prepare non. Okontrè, Dino k ap prepare la, prepare la, mwen m di Dino la ap ri, m di Dino men. Depi w deplase w al nan yon bagay pou manzè, Ok Black. li pa bezwen konn si gon enkonvenyan. Moun pa fonksyone konsa avèk moun menn. Ban m di w, m konprann. Sa vle di, sa k fè w konnen l ap fè sa yo? Se paske l renmen w. Si l pa t renmen w, li pa t ap janm fè sa yo. Tande, jiskaprezan m pa inyore se paske l renmen an. Men. Ok, ou wè lè yon moun renmen w Black, li prè a tou pou ou. L santi l fou. Ou wè mwen, ou wè tankou, li pa ta vle pou w sòti la menm pou, menm travay ou pral travay Black, l ap toujou met nan tèt li. Tèlman moun nan renmen w. Jiskaprezan m pa inyore sa. Epi m ap di w, manzè se yon moun tout moun lakay li pran l pou moun ki granmoun. Malgre l pi piti, l fonksyone an granmoun. Men jalouzi manzè al fè l sòt. Èske gen bagay kòmsi ou oblije kenbe l paske m pa fè w anyen. Si m te fè w bagay. Donk ou wè mwen a tout pwosès mwen. Men pandan èske l pa lakay ou a la? Ki kote l ye? E pa nan mache a l al di kòman yo fè manje. M ap di w ou a tout pwosès mwen. Bon l di aswè a epi l prale M ap di w ou a tout pwosès mwen. Bon se mwen pandan l te tou mwen l te tou ale. L ale kòmsi si m ap di w. Bon tout sa k pou ou, sa k pa pou ou pa fòse l. Depi bagay la vin pou ou pa fòse l. M ap di w pandan m ap vin nan tounaj la la. Kisa k genyen? M di, sa m te di? Kisa m te di? On bagay n ap pale. Kounye a l di m konsa. Son bagay m fè kounye a m di, tande wi, li mete yon pwa nan dife, pwa sou boule, pwa te boule dènyèman pandan m kouche. M di konsa, m konnen pwa ka boule menm jan l te boule avan yè. Tande wi baz. M di m konnen pwa ka boule menm jan l te boule avan yè a wi. Sa sèlman li di manzè genlè leve tonnè kraze m vini m vin la, vini w vin la, ou pa konn mwen, m pa Sendomeng. Alò tande mwen. Ey! Non. Ah, pa fè m kaka konsa. Gade, gade lè mwen di m. Ah, pa fè m kaka konsa. Frape moun. Sa Black te fè mafya tèlman lanm. Sa gen la tèt. Vini, vini. Poutèt l ap antre ta, e bay tè a l al regle l te esplike w sa sista, pa ka fache. Enben, ale m wè si w pap tounen. Ale m wè si w pap tounen. A monchè sista pa fè sa m bezwen w, kote w ye la? Ki kote w ye la menm? Di m, yo, si w fè tounaj la pa fèt, ou pa fè l pa fèt jodi a, m pa nan day non menm. Si w fè tounaj la pa fèt, non kote w ale la? M pral rele Mackenson. M ap rele Mackenson oubyen m rele manman w menm. Kisa? Ki rezon k fè w ale? Èske w tande depi? Alò sa oblije mete piblik tou menm? Sa moun oblije konnen sa k ap pase ant mwen avè w? Mezanmi mwen m ale. E ou konnen e patnè mwen, m pa ka pa di w sa. Ou wè sa m vle di w la, men m retire kò m. Ebyen ok, pòte w byen. Bon, Black, ou pa bay kò w vini. Ou te sipoze konvenk li. Mwen menm m te pale avè l cheri, lè l di m sa, m di l sa m di l, li di m non, bagay sa yo. Mwen te gentan renmen sista poukisa mezanmi jan m cool avè l la. M pa renmen sa nan sa baby fè. Paske w pa renmen ankò fò w renmen, paske pa fò w renmen. M pa fò anyen men ok ou pa renmen m paske w ale men pa renmen m fò si m pa fò anyen pa gen pwoblèm si e lanmou an ki vini pa gen pwoblèm si e lanmou ki vini mwen wale ou gen pwoblèm men m panse w pa renmen m te fè w. Maten midi swa pa kisa? Ey, Paris! Son prank! Sa kaka mesye! Son prank! Ou pa bezwen kriye! Son prank! Sa te fè sa te di matant mwen, oh, m bay matant mwen. Son prank, son prank, son prank. Mwen menm, kisa l ap di m la? Son prank, son Ey, men kamera sou mwen kòm se prank. Lò t ap pran m ou te di m konsa m bay matant mwen pwazon, sa m te di w? Lò w te di m bay matant mwen pwazon, sa m te di w? Cheri ou serye a sa w fè a la? Ti prank! Hein? Prank li ye, tonton! Nou byen pran towo a jodi a timoun! Son prank! Vin di Team Nayli, Team Rosie, epi Team Marie. Besto, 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 pa ka, oh! Lò te pran m nan pwazon. On sèl Besto, pa ka, pa ka fè sa. Non, monchè. Besto, fò di Team Naili epi Team Rosie. Ou pa ka fache, cheri. Team Naili and Rosie. Ok. Oh, di l, oh, souriyan, oh, souriyan. Team Naili and Rosie. Team Marie. Team Naili, Team Marie and Rosie. Ok. Mwa, bizou, bizou, bizou. Fè m kriye, fè m rele. Guys, nou wè sa k pase a? Kè m manke rete, madanm mwen nan lakay mwen, m pa gen okenn pwoblèm avè l. Yo mare konbinezon. Pa gen pwoblèm, ok. Gè a kòmanse la, tande, ni Naili, ni Rosie, gè a kòmanse mare nou. Oh, oh, cheri. Besto, poukisa w di sa? Kè m sote tout bon. M pa di w mwen menm, mwen menm la m ap frape. Eh, Rosie, apa w kite mwen sèlman k ap pale? Non, sa pa gen pwoblèm. Depi Marie rele sèl, li di sèl sa. Ou cho. Fanmi an, m konnen tout moun yo pral pran kòmsi pou. Tande timoun, tande jan l ap plen. Non, nou pa ka fè bagay konsa. Nou pa sipoze fè bagay konsa. Nou byen pre towo a, men towo a. Nou byen pre. Nou byen pre towo a. Byen pre pa gen lòt ke sa. On sèl besto. Ou konnen, ou konnen, ou konnen depi zanmi w pale avè w fò w tande. Nou byen pre. Paske m di w cheri, ti fanm sa pa Guys, yo pran mwen paske kè m sote, paske mwen renmen madanm mwen anpil, yo di mwen k fè l, fi a pral Sendomeng kite m. Ya. Pa gen deba sou sa. Non, m ap fache a mari lè m rive. Oh non, pa fè sa. Oh, bebe. Maten midi swa pa kisa? Hey, Marie! Son prank! Rosie de Marie! Son prank! Ou pa bezwen kriye! Son prank! Ou pa bezwen rele. Oh, m bay matant. Depi Marie rele sèl li di sèl sa. Ou cho. Fanmi an m konnen tout moun yo pral pran kòmsi pou. Tande timoun, tande jan l ap plen. Non, nou pa ka fè bagay konsa. Nou pa sipoze fè bagay konsa. Nou byen pre towo a, men towo a. Nou byen pre. Nou byen pre towo a. Byen pre pa gen lòt ke sa. Maten midi swa pa kisa? Marie! Son prank! Rosie de Marie! Oh, m bay matant. Eh, Rosie, apa w kite mwen sèlman k ap pale? Non, sa pa gen pwoblèm. Depi Marie rele sèl li di sèl sa. Ou cho. Fanmi an m konnen tout moun yo pral pran kòmsi pou. Tande timoun, tande jan l ap plen. Non, nou pa ka fè bagay konsa. Nou pa sipoze fè bagay konsa. Nou byen pre towo a, men towo a. Nou byen pre. Nou byen pre towo a. Byen pre pa gen lòt ke sa. On sèl besto! Ou konnen, ou konnen, ou konnen depi zanmi w pale avè w fò w tande. Nou byen pre. Paske m di w cheri, ti fanm sa pa Guys, yo pran mwen paske kè m sote, paske mwen renmen madanm mwen anpil, yo di mwen k fè l, fi a pral Sendomeng kite m. Ya. Pa gen deba sou sa. Non, m ap fache a mari lè m rive. Oh non, pa fè sa. Oh, bebe. E nou bebe nou wè madanm nan? Nou kapab wè jan m pran towo a la. Men timoun, se pa fòt mwen non, nou kapab wè, nou kapab wè gen kote mwen koupe timoun, gen kote m te oblije koupe pou m te fè ti stop videyo a pou m te ka byen veye pou m te.